Bon lizay pou nou tout. I ap lanse yon pwogram sou rebwazman ki rele Yon pyebwa, yon espwa, yon demen miyò. Pwogram sa a ap kòmanse premye me 2022. Nou gen yon pwogram byen òganize baze sou 3 gwo pwen, ki se plante, wouze e pwoteje. Nan devlopman chak pwen sa yo, m ap envite w fè yon deklarasyon. Mwen chwazi plante pyebwa paske se fòt pa m si peyi a debwaze jounen jodi a. Mwen chwazi mete men nan travay AEP ap fè olye mwen plenyen. E mwen chwazi ranplase sa gran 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 paran m te plante kite pou mwen, mwen menm m ap plante kite pou pitit mwen. Mwen chwazi wouze, paske yon pyebwa se tankou yon timoun ki bezwen asistans paran l. Demen, se li ka va ede m, ka va pwoteje m. Mwen chwazi pwoteje pyebwa pa m nan kont sila k ap detwi pyebwa sou pretèks pa gen travay, detwi pyebwa pou fè chabon. E mwen chwazi pwoteje pyebwa pa m nan kont sila sou pretèks k ap fete Dye pou detwi pyebwa nou yo nan peyi a. AEP vin ofri w sèvis la pou plante pou ou, pou wouze pou ou e pou pwoteje pou ou. Nou gen plizyè kalte pyebwa. Nou gen gwo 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 pyebwa yo ki pwoteje dlo ak tè, tankou pye mapou, tankou pye figye elatriye. W ap peye pyebwa sa yo 300 dola. N ap plante pou ou, n ap wouze pou ou, n ap pwoteje pou ou. Nou gen mwayen pyebwa yo tankou pye kenèp, pye zanmann, pye zaboka elatriye. Pyebwa sa yo ap koute w 150 dola. N ap plante l pou ou sou non ou, n ap pwoteje l pou ou, n ap wouze l pou ou. Nou gen lòt pyebwa, ti piti pyebwa yo, tankou pye zoranj, pye sitwon, pye seriz, w ap peye l 75 dola. N ap plante l pou ou sou non ou, n ap wouze l epi n ap pwoteje l pou ou. Avèk AEP, pa gen ekskiz ke ou pa ka plante. N ap plante pou ou, n ap wouze pou ou, n ap pran swen l pou ou. Bèlmè pa manman, an nou mete men pou rebwaze lakay. Se te prezidant AEP, Wishby Augustin, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Ede nou pataje videyo sa a otan ke w kapab. Au revoir.